Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Byenveni sou chanèl Robens Official TV a, chanèl enfòmasyon an. M fè ti videyo sa jodi a pou m kapab eksplike fanatik Robens Official yo sa kap pase, ki aktyalite kap domine nan peyi Lèzetazini Damerik. Gen anpil bagay yo di. M ta swete w gad videyo sa jiska lafen. Ou pap regrèt dèske w gade l paske wap jwenn bon jan enfòmasyon ou bezwen an. Brèf, ann nou antre nan peyi Ayiti, nou salye tout fan nou, tout konpatriyòt nou yo k ap viv nan peyi Dayiti. Zanmi m, ou deja konnen kòman Ayiti ye nan moman la, pran anpil de prekosyon. Fè pridan, paske se bandi, kidnapin k ap fè ravaj nan peyi Dayiti. Nou kite an Ayiti, n ap antre dirèkteman nan peyi Chili. Nou salye tout fan yo, tout konpatriyòt mwen yo, tout atis mwen yo, tout moun ki toujou avèk Robens Official TV, ki toujou ret kanpe fèm pou kapab fè travay la avèk mwen. M salye nou. M sansib pou nou anpil. An menm tan tou, Chili ap bay anpil èd nan moman sa a nan peyi Chili. Men pa bliye kowonaviris la ap taye chèlbè l jiska mentnan nan peyi Chili. Deja konnen fredi ap manje myèl nan peyi Chili. Ebyen zanmi m, kòlèg mwen, dosye AFP, dosye AFP a, wè la mwen yo pibliye sou nèt la, yo mande ciento por ciento, y ap retire kòl ya, yo se tout kòb moun yo, yo mande pou yo remèt tout kòb yo. Anben yon patou e prezidan an kontinye ap bay èd yo nan peyi Chili. Ingreso Familiar Emergencia toujou ap kontinye, yo kòl ya yo vin avèk youn ki rele Ingreso Universel. Ebyen, ou menm ki pat gen Registro Social de Hogares, sa vle di ke ou wè tout sa ke ou pèdi, ebyen, pwofite fè l pandan se tan, ou menm k ap viv nan peyi Chili. Brèf. E Chili e lanse yon nouvèl fè konnen demen l ap klotire peyi a pa rapò a kowonaviris la k ap vale tèren. L ap klotire peyi a, l ap fèmen fwontyè yo, moun pa soti. Dakò? Sa vle di ke se ti nouvèl sa a tou piti m te pote pou nou nan peyi Chili. Yon lòt pa, e vis prezidan Etazini an ki se Kamala Harris, ki te ale dirèkteman Gwatemala, te al pale avèk prezidan Gwatemala a. Li di pou prezidan an pa kite moun yo kite peyi a pou yo antre sou fwontyè Etazini an paske l ap depòte yo. Brèf, yon lòt fwa ankò, li kite Gwatemala, li antre nan peyi Meksik, l al pale avèk prezidan Meksik la, li di l menm bagay la, pa kite moun yo antre sou fwontyè a paske l ap depòte yo. Ebyen, gen yon gwoup ayisyen ki nan peyi Chili ki pa, ki tande nouvèl sa a, ki enplike sou yo, yo di wi, yo di piga moun antre nan peyi Etazini ankò, si yo antre yo p ap ka jwenn papye. Bueno, mwen menm ki nan Etazini, m pa konn enfòmasyon sa a. Brèf. Men kisa Joe Biden deside fè avèk imigran sa yo k ap plede antre nan peyi Lèzetazini Damerik? Ebyen, Joe Biden ki te siyen yon, ki te voye yon lèt ale nan chanm Sena a, fè konnen, apati de 21 me, depi yon moun antre nan peyi Etazini, li kalifye pou TPS li, pou yo ba l TPS li. TPS la, se yon papye ki valab pou 18 mwa. Men li te siyen papye sa a, voye nan chanm Sena a, depi moun nan antre, 21 me, tout moun sa yo sipoze jwenn papye yo, TPS yo. Anbi, yon lòt fwa ankò, li rantre papye, li antre papye ki te di, e fòk, depi moun antre 21 me pou bay TPS la, kounye a li transmèt li an rezidans. Li di fòk yo bay moun yo rezidans yo. Li voye lèt sa a nan kot. Sa vle di ke li di fòk yo bay moun yo rezidans yo, depi moun rantre nan dat sa a, vwala, li transfòme TPS la an rezidans. C'est une bonne nouvelle. Men, pa kont, gen youn Gen yon gwoup imigrasyon, gen yon gwoup imigrasyon ki mete yon, ki siyen yon lwa, fè konnen depi moun nan te pase ilegal li antre Etazini, li p ap kalifye. Men prezidan an pale. Menm li menm li di, depi moun nan te pase ilegal antre Etazini, li p ap kalifye. Alò, jiska mentnan, pwosesis yo ap mache, pawòl ap pale, n ap tann sa k ap genyen, paske nou menm nou la pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Dakò? Nou la pou nou ba w bon jan enfòmasyon. Jodi a, moun yo vin pale yon pwosesis, yon posiblite pou moun ta jwenn rezidans. Sa fèk tonbe. Dakò zanmi m? San fèt, moun kòman gen plizyè gen plizyè evalyasyon. Gen anpil aktyalite k ap domine peyi a. Nan jou, pou moun yo ka jwenn rezidans yo. Anfèt, yon fanmi, yon manman, yon papa, yon pitit kapab vin sitwayen amerikèn. Paske moun sa yo ap ret tann rezidans. Kòman sa, rezidans sa a vle di rezidans tout moun. Sa vle di ke l ap vin transfòme rezidans sa an fanmi. Kongrè sa a te vote yon, Kongrè a te vote yon lwa, yon lwa pou tout moun, jan nou wè l la la a, pou tout moun, pou tout kategorik moun sa yo te kapab jwenn papye. Pou tps la, moun konprann byen, sa se sa, nou konprann byen. Se yon revi moun ki te oblije met kò yo deyò, yo te oblije met kò yo deyò, menm lòske te gen pandemi pou youn te ede lòt. Mentnan, jodi a moun, jodi a menm, moun sa yo pral pale de yon grenn kat. Moun sa yo pral pale de yon grenn kat, vwala, paske yo te met kò yo deyò, menm lè te gen pandemi, pou yo te met kò yo deyò pou yo te ka ede moun. Yo pral pale de yon grenn kat ki te la deja. Ki diferans ki genyen, ki diferans ki genyen ak grenn kat ki te la deja avèk jounen jodi a? Se pa yon lwa. Ou konprann? Sa se pa yon lwa. Paske li te la deja. Se pa yon lwa ki di ke mesye dam palmantè yo, hein, pwal, yo pral fè yon lwa. Sa se pa yon lwa mesye dam palmantè yo pral fè paske li te la deja. Depi lane 1929, lwa sa a te gentan la. Yo gentan oblije, yo te oblije update li 3 fwa deja. Ebyen, jounen jodi a ankò, li nan pwosesis pou yo update li, pou yo bay tout moun, tout moun k ap viv Etazini papye. Sa m di w lan wi, lwa sa a te siyen depi nan ane 1929. Yo gentan update li 3 fwa deja. Yo gentan update li 3 fwa deja. Koulye a, nan menm ane sa ankò, yo relanse l, yo pral update li pou yo bay moun papye. Ou menm ki pa konn enfòmasyon k ap, ou menm ki pa konn enfòmasyon, pa voye monte, dakò zanmi m? Paske, ou pa dwe di sa w pa konnen. Men sa m di w la wi, daprè yon chinwa, daprè yon chinwa, tande sa m di a byen wi, daprè yon chinwa ki di konsa, prezidan eli Etazini an, ki se Joe Biden, di konsa, pou yo bay tout moun rezidans yo. Men, Gen yon gwoup moun ki kanpe akote ki di se pa tout moun y ap bay rezidans la, y ap bay moun ki te antre Etazini sou viza, se moun sa yo k ap jwenn rezidans. Moun ki pa t antre sou viza yo, yo sipoze retounen lakay yo, swadizan si se Ayiti moun nan te ye, pou l al tann rezidans la. Mezanmi, se la m te kite w, se tout enfòmasyon sa.